E sa k pase, nou la nan Kloriz la, la nou se Podium Artist, nou gen avè nou la e 2 mèt, moun ki devan djaz la, moun ki chantè a, nou konnen e demwazèl la se moun ki ap chante lontan avèk Légende. Kounya la yo deside ansanm avèk Prince Porky pou yo monte yon nouvo gwoup, yon gwoup ki rele Baz Twoubadou. Men lè m ap gade moun sa y ap jwe, e efektivman m pa wè se yon twoubadou. E mesye dam kòman nou ye, kòman sa ye? M ap salye tout telespektatè ki branche show an, emisyon sa. M panse ke nou fè deplasman, nou vin nan wayòm nou la. Sa se wayòm Prens lan, wayòm Baz Twoubadou. M panse ke anpil bagay pral di, anpil konesans pral fèt avèk telespektatè yo. Ok, e Ruth, kòman sa ye? Bon, de kote pa nou, tout bagay anfòm. N ap salye tout moun ki gen chans gade nou la. E se yon gran plezi pou nou la aswè a, e nou pral fè kè tout moun kontan. Ok, kounya la m wè nou avèk Baz Twoubadou, kòman pwojè Légende lan ye? Èske se yon lòt bagay? Paske m wè sa se menm fanmi Légende lan, m wè tout frè sè yo reyini ansanm nan Baz Twoubadou. Kòman sa ye? Pa bliye, nan Légende nou te konn toujou di Légende se yon grann fanmi. E de ce fait, m panse ke pa gon grann diferans. Se sèlman yon non ki chanje. Nou te toujou konnen Prince Porky depi Ayiti. Se kòm se yon kontinwite, paske mizik, se fòk ou gen yon training, kòmsi fòk toujou kenbe yon barèm pou pa, ann di pou pa wouye, an kèlke sòt. Paske chante e jwe mizik, se sa deja nan nou. Se pa de bagay ke nou pral kreye, se pa de bagay ke nou pral fòse fè. De ce fait, nou oblije kenbe yon bagay pou nou kenbe mizik la. E ann di se sèlman nou pa t vle parèt, toujou parèt avèk Légende, men kòmsi pou nou wè gon lòt vizaj ki devan djaz la, se kòmsi se Légende ki kontinye. Or, nou konnen ke nou konnen Prince Porky fè anpil pakou nan mizik ayisyèn nan, kote ke li te nan Cristal, Secure, Rêve, tout sa. Rêve, et cetera. Se yon vizaj ki byen koni. Sa vle di nou gen Ti Wens ki fè yon pakèt pakou nan System Band, System Band, ki fè yon pakèt tan menm nan System Band. Nou gen Youyou k avèk nou, ki fè chwa de nou antanke ne, ki di ke li renmen kote ki gen prensip, et cetera. Byen ke lòt kote ap ofri l anpil kòb, men li tyen aske li lan mitan nou. Se yon onè pou nou. Sa vle di, ann di, se toujou, lè yon moun vini li wè, oh, e pa ti dam Légende lan ki la, oubyen li wè Ronald, li di, e pa se Légende ki la, oubyen èske, oh, e pa se Porky ki la, paske nou toujou jwenn moun ki konnen nou. Ah, mesye, sa e pa twoubadou, non, mesye dam, e pa twoubadou. Men, ann di, mizik ayisyèn, m panse si nou te gen menm tèt ansanm sa ke nou kontinye la, nou t ap rive pi lwen. Ok, Prince Porky, nou wè sa k ap fèt la la, pil enstriman ki enstale dèyè la. Lè mwen menm mwen te vini premye fwa, m panse se twoubadou avèk enstriman sèch, men m wè sa se yon full band. Pale nou de sa, kòman sa ye menm? Avan m pale la, fòk yo manje kò m wi. Èske yo wè m byen? Non, ah, Prince Porky, Prince lan la, e Prince lan la, e Prince lan la, wi. Ah, fò yo wè m byen. Fòk m byen di nou. Baz Twoubadou, e nou rele, se yon baz ki la. E nan intro ke ou sot fè a la, se Légende, se Prince Porky, se Youyou, se T-Wens. Vit se ke m kapab di w, Baz Twoubadou se yon fòm. Ok? Sa vle di ke mizik lan, li pa gen fwontyè ladan l. Ke nou chwazi rele tèt nou Baz Twoubadou paske ritmik n ap jwe a, ke se pa full konpa dirèk li ye. Si ke w gade, nou pa kale fè senbal, nou pa jwe floor tom, nou jwe avèk kaskayèt. Men nou fè yon bagay ki diferan de konpa dirèk la, nou fè yon bagay ki diferan de twoubadou, tipikman twoubadou, gita sèch, tanbou. But, kòm etan done ke moun yo asepte l konsa, nou menm nou kenbe l konsa. Se twoubadou à la nouvelle génération, hein. Ok, egzanp, n ap gade Fabrice Souzier ki te fè Ayiti se twoubadou. Nou wè ke se yon bagay diferan de twoubadou bò lamè la. Nou menm ke nou pote yon ti piman anplis pou n kapab fè diferans ant pa Fabrice Souzier e twoubadou konn jwe bò lamè la. Sa vle di ke pandan 2 zan degzistans, m panse ke yo asepte n jan n ye a la. E pandan 2 zan, èske nou konte sòti albòm oubyen nou gen tèks pressing ki nan lari a, kòman sa ye menm? Of course! Albòm nan preparasyon e nou gen yon albòm live nan studio k ap sòti soon. Nou gen yon test pressing ki gen pou l, bon, test pressing nan m kapab di li fini nèt, men nou pa vle mete l deyò san ke nou pa gen yon videyo klip an wotasyon. Paske n ap fè tout, paske n ap prepare yon package. N ap sòti test pressing nan a tout yon videyo, a tout albòm live la deyò. Sa vle di ke albòm studio a, anpil travay ap fèt ladan l, paske nou pa ka al parèt nenpòt ki jan. Pa bliye ke nou gen yon piblik dèyè nou e ni tou kapab wè modèl moun k ap mache dèyè nou an. Ok? Sa vle di ke si ke n ap fè yon bagay, nou oblije pran tan nou, pran san nou, pou ke moun yo wè diferans la. Ou konprann sa ke m di w lan? Se sa k pase. E Ruth menm, pale nou non enpe. Nou konnen w gen lòt chapo sou tèt ou, e kòman ou jere tout karyè sa yo, mizik la, e nou konnen w fè yon ti kras nan televizyon, e kòman sa ye menm? E m panse ke se pa yon, pa gen anyen ki ka kache isit. Tankou tout moun konnen reyalite isit la. Se, m ap reponn ou an un mot. Isit se adaptasyon, e pe enpòt peyi ou ye, se adaptasyon. Ayiti, m te adapte m ase byen kote ke m t ap fè fakilte m an menm tan, m te gen pou m mennen pitit mwen lekòl, m gen pou m fè 10 antanke mère de famille, antanke, kòmsi ou jwe tout wòl an menm tan. Ou wè sa m di w? Se un peu ça. Se jere tout sa w ap fè, men pa melanje yo. Se un peu ça an gwo. Ok, kòm m wè nou byen move la, sa n pare pou moun yo aswè a la? Se lè ke w di move a la, gade min mwen pou wè, asore, ou konprann? Bon. Lè m di move a, sa vle di m wè djakout nou chaje ak bagay pou nou bay moun yo. Paske lè m ap pale, gon jan m kanpe, fò moun yo wè m byen, ou konprann? Men sa, lè moun y ap gade sa, yo di sa la, se pa menm twoubadou bò lanmè a non. E gade atis la byen pou nou wè la. Kòman nou wè sa la? Enben, nou gen avèk nou la Prince Porky avèk Ruth, e moun yo pral ba nou on bèl afeksyon nan Kloria la. E mesye dam, mwen kontan avèk nou, m swete nou siksè nan sa. Merci beaucoup. Se nou menm ki pou remèsye w. Ben dakò, mèsi anpil. E mwen menm m ap di sa, e m konn anpil moun pral gade show sa. Yon randevou pou yo pa janm rate nan Cloreza la isi a la. E m panse swiv anons djaz la pou summer a, m pap ba w manti, anpil bagay pral fèt. E si yon moun ta vle kontakte Baz Twoubadou k ap gade show sa la, yo kapab rele nan show a spesyalman, yo kapab jwenn kontak, epi nou kapab kontakte manadjè nou Richard, ke tout moun konnen misye fè anpil bagay, fè plizyè pwogram, plizyè sware. E m panse ke depi ke yo jwenn avèk misye, m panse ke y ap jwenn avèk Baz Twoubadou. E lè yo jwenn avèk Baz Twoubadou, m pap ba w manti. Gen yon bagay m toujou tande yo di, ou pa ka gen kontak Jezikri pou w ap pase pa Sentantwàn. Enben oke, e gen yon lòt anons m ap fè nou, envitasyon. Nou gen yon show nou fè, kòmsi nou fè l la avan show sa a. So, ki rele Podium Atis, kòmsi nou prezante atis yo diferaman. Kòmsi nou fè yo fè yon jwèt diferan, bay, e kòmsi yon lòt jan. Se pa sèlman entèvyou pale de atis la, men montre kote lòt imou lakay nou, kote nou konn souri, kote nou konn bay blag ant atis, se li n ap eseye prezante. Ou wè sa la, depi w wè Prince Porky, Damouclès Mawozo sou Facebook, ou wè Ruth Richard, chak jou n nan joure. E m pa byen avè l la. M pa byen avè l, ok. Paske chak jou n nan joure, depi l mete yon bagay la, m kase l. M tande, bon, li di m ke li pase l, bon, mwen gon dan pouri. M tande, wi, m tande l pral rache l, e li m ap tann la. Sa vle di ke se yon fanmi, e nou pran plezi. Menm lè n ap jwe, ou kapab wè sou pwogram nan, ke n ap ri, n ap bay blag, se sa ki fè nou menm, se konsistans sa ki fè ke nou gen 2 zan degzistans, nou ansanm, ou pa wè n chanje, ou toujou wè se menm mizisyen k la. Sa vle di ke nou gen anpil sipriz. Nou menm nan Baz Twoubadou, nou se yon fanmi. Men ok, so n ap tann albòm nan avèk anpil pasyans e m swete nou rive pou n montre moun Ayiti yo la belle Ruth e ansyen lejand pral frape nan lòt nivo. Mèsi anpil e Podium Atis tout staff la renmen nou. Merci beaucoup. Oh, nou pale de, oh, misye vle mande kòman lòt mesye a ye, chantè lejand lan. Mwen, Woodley, w ap fè m pa sonje non moun yo paske se yon pwoblèm li ye. Kòman Mak ye? Paske moun sa yo twò lontan nan biznis lan pou n pa, pou nou ap bliye non yo. Ruth e Mak ki gen lontan. Nou sonje lejand, sa lejand fè chak ane nan kanaval. Jis kounye gen Ti Jera, kòman Laloz, so, e Mak te pran sa. Mwen aprann ke Mak Kanada, kòman, èske misye toujou kenbe e biznis mizik la, kòman sa ye menm? E m ap reponn ou menm jan m te reponn ou talè a. Paske mizik chwazi nou. Gon grann diferans lè ou chwazi mizik avèk mizik chwazi w. M pa janm bliye sa, kòmsi si m ta fè yon ti rezime pou ou, papa m te konn toujou di, men non, nou tout pa ka nan menm bagay. Mesye yo gen dwa ale, mwen menm mwen pa gen dwa ale. E li fini pa aksepte ke m te ale avèk ti mesye yo. Marc toujou nan mizik. Nou toujou kominike. Si n ap fè yon bagay, nou voye l ba l tande. Li voye ide pa l ba nou tou, byen ke nou lwen. Celso, nou gen dwa pral jwe, Celso al fè son pou nou. Pa egzanp, nou te sot jwe Queens, nou te jwenn yon kontra Queens, e Celso ki fè son pou nou. Ou konprann? Se un peu ça. Sa vle di nou pa vrèman dekonekte, menm kan ke w pa wè tout ekip Lejand lan la, men m panse ke nou la, an espri, nou ap travay ansanm. N ap travay ansanm, c'est un peu ça. Ah, men ok, so, e nou espere pou nou chita ansanm, paske sèjousi m wè atis yo, yo ale de fason ke mwen menm m pa satisfè ditou. Ou wè sa m di w la, paske m santi pou travay yon atis fè, li merite plis aplodisman, li merite plis ankourajman. Nou sipoze gen biyografi l, plis bagay de li, pou li menm pou l ka satisfè de travay li. Paske mwen menm, mwen santi yon atis, lè l ap fini, m pa satisfè de jan l fini, sa ke, se ke li, pou mwen menm, li pa rekonpanse vrèman de travay li a. Nou gen Jean Claude Guillaume, kounye a m tande ki malad nan yon kondisyon ki pa bon, e Eric Charles sot mouri la tou dènyèman la, nou pèdi Erol Christophe tou dènyèman la, de fason trè kritik, menm rive se kèt pou y ap fè pou yon moun ki travay ase byen konsa, ki rive touche tout e plizyè jenerasyon, m ka di, tankou Erol Christophe, li touche nenpòt 3 jenerasyon, pou se nan yon kondisyon pou se kèt pou y ap fè pou nou voye l ale. So, m pa ta swete sa rive, e nou staff la, n ap eseye travay pou nou chita avèk atis yo, pou nou wè kòman atis la li menm, li kapab jwi de pwòp e sa l fè a. Mesye, m di nou mèsi, m espere se chita pou n chita, paske m tèlman wè Ruth gen pou l di e Prince Porky gen pou l bay moun yo. So, m ap tann nou yon lè pou nou vin chita pou nou ka pale de nou menm, pale plis de sa. N ap kreye sa, n ap kreye sa. Mèsi anpil. So, m konnen piblik la ap tann nou, al ba yo. Prince Porky. Monchè, jan ke w sot di a la, atis ayisyen yo p ap mouri pòv non. Mwen menm m pa ka mouri pòv, m se yon gran nèg, m se yon prens. Pa gen pwoblèm, Prince Porky. M plen lajan. Bon bagay, bon bagay. Enben, nou pral swiv Prince Porky talè konsa la k pral bay nou prestasyon. N ap vini. Monchè, mèsi anpil Prince Porky. Ruth, se te yon plezi. Mèsi anpil. Dakò. Nou gen avèk nou la Richard Bon Bagay, nou konnen ki òganize anpil spektak nan Brooklyn, New York e a Queens. Li gen pwogram isi a la chak dimanch a 10 è ki son retwo e ki vini avèk Baz Twoubadou ladan li e ki gen lòt pwogram. Richard, e bonswa, sa k ap fèt, kòman sa ye? Monchè, premyèman, m ap di w mèsi pou deplasman ou, pou tan ou, ou vin ba nou ti entèvyou sa la, se yon bèl bagay. Sètadi ke n ap tou pwofite di moun yo, chak dimanch, pa gen lòt kote pou yo ye, kon ka wè. M ta swete anvan w ale ou fon, ou pran yon ti view de espektak lan pou moun yo wè lè dimanch. Tout moun ki te di pa gon bagay klasik, pa gon bagay de valè ke yo ka soti lè dimanch, ou menm ou ka di yo sa w wè e ou ka moutre yo kòman nou fè sa isi a lè dimanch. E m di w mèsi deja. Enben, mèsi anpil Richard. So, nou kontan avè w. Pale nou de pwogram sa yo. Kòman e èske ou santi gen retonbe nan pwogram yo? Èske biznis la ap mache pou ou menm? Oh, mwen m pa gen di, m pa gen, m pa ka konplenn. So far, Bondye beni nou. Mizik lan, e biznis la ap mache trè byen. Trè byen, trè byen, gras a Dye. Enben, ok. E mesye twoubadou sa yo, kòman sa ye? Èske w satisfè lè mesye ap depoze? Paske mwen, m wè, sa se yon benn li ye, mwen m pa ka rele sa e twoubadou. Nèg yo genlè, apre yon albòm oubyen apre 2 zan, nèg yo genlè pral chanje non, paske m santi, paske m konnen twoubadou se prèske enstriman sèch e ki jwe li sa, m wè e doub machin, m wè gita, m wè yon seri de bagay. Pale nou non. Men se sa yo rele evolisyon an. Sètadi nèg yo yo menm, yo vin avèk yon lòt fòmat, pandan ke w jwenn twoubadou ladan l, epi yo menm yo fè ti diferans pa yo. Mwen menm mwen pa mizisyen, m pa ka pale twòp de sa nèg yo fè an tèm de mizik, men sèl sa m ka di w, nèg yo, pandan ke y ap jwe twoubadou, yo vin a lòt flavor ladan l. Monchè mèsi anpil. Monchè se avèk nou Richard, e Richard n ap tann ou nan show a, n gen pou vini pou ka pale nou de Richard e pale nou de pwojè w gen yo paske m wè e ou gen anpil nan tèt ou. Sitou m wè semèn pase ou te ba nou KDM, ou vini avèk plizyè bagay la chak dimanch pou moun yo. Monchè Richard se nan Podium Atis n ap tann ou pou vin chita pou eksplike moun yo menm sa l ye. Monchè mèsi bokou. Depi n bezwen Richard chak dimanch tcheke nou la nan Kloriz lan avèk Baz Twoubadou bagay nòmal. Thank you. Bon bagay n ale.